Vamos. Pa konnen si nou wè m byen, mwen pral kòmanse timoun. Ban m pous la. Depi nou antre otomatikman, ban m pous la timoun. Ok. Ban m pous la. Ban m pous la. N ap ban m pous la. Pral kòmanse la wi, men m ap prepare. M ap prepare de twa aparèy, apre sa pou n kòmanse, ok? N ava eskize m. Vamos, vamos, jan ou di a, vamos, ann ale. Ann ale, m wè m gen 9 pous, m gen 9 moun. Ann rete konsa. Vamos. On lòt moun ankò moute. M renmen sa. Vamos. Vamos. Mwen ap moute. Trè byen. Trè byen, trè byen, trè byen. Ban mwen l konsa. M renmen l. Ban m love la. Ok. Vamos. Vamos. Ok. Nou pral pale, timoun. Nou pral pale, jan m di nou an. Nou pral antre nan dosye a. Nou pral pale de mwen wè moun yo pa bezwen gwoup la. E sa m wè tou manman Kati. E sa m wè. Moun yo vrèman pa aktive yo. Mwen menm m toujou la. Nou wè sa tou, m toujou la aktif nan nenpòt aktivite gwoup la ap fè. Paske m konnen fò nou la ansanm, fò nou met tèt nou ansanm pou nou moute, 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 moute. Se konsa m wè l ye. Hein? Gen de bagay ou konnen ki pa ka pale nan live la. Nou pa t fè live la pou sa. Sa n ap gen pou nou pale l sou gwoup la, ok? Vole, volonte yo pa gen. Wi, ou mèt di sa fò, yo panse, gen plizyè nan gwoup la ki panse lè yo fin rive, yo fin monotize, yo p ap bezwen moun ankò. Se konsa yo panse l, yo mal panse l, paske yo p ap janm pa gen bezwen moun, paske se, nou sipoze gen yon team. Si nou tout te ka fè yon sèl, tout nouvo youtubè yo fè yon sèl, li t ap vrèman mye. Si gen 1000 nouvo youtubè yo fè yon sèl, li t ap vrèman, vrèman, vrèman mye. Men, ou konnen kijan e nasyonalite nou an ye. E li prèske, li pa tèlman wè pou lòt moun, toujou wè pou tèt li. Sa k fè gen de bagay nou pa ka, nou p ap janm ka fè, paske nou prèske pa gen tèt ansanm. Ok? Nou prèske pa gen tèt ansanm. Se sa fè, si ta gen yon bagay pou nou rezoud, nou ka pa menm ka rezoud li. Nou pa gen inyon, ok? Nou manke sa k rele inyon avèk konsyans lan. Ok? Nou pral pale de sa m te di nou an. Men, m ap pran ti tan la, m ap fè yon preparasyon la. Konnen sa l ye. Fè l mache, Sara di fè l mache. Ok? Fè l mache, timoun. Kote nou? 9 pous. Ban m pous la lè n moute, timoun. Otomatikman, ou moute, ou tou ban m pous la. Ok? Vamos, Michou, resi dekouraje. Ou pa pa dekouraje la. Mwen m p ap janm dekouraje. Si m t ap dekouraje, m t ap gentan dekouraje deja. E pa lè m prèske m rive, m prèske rive nan mitan wout pou m ta vle dekouraje. Sa p ap fèt. Ok? Sa p ap fèt. Vamos. Kote nou, kote nou? Vamos. Kote lòt moun yo? M vle wè lòt moun yo. Nou pral kòmanse pale la, timoun.